Se la menm m ka soti la menm m pral travay. Cheri m prale pita. Kèt! Jodi a m leve la m pa gen bwas. Tout espwa m la se sou Black. M pral brase misye lè m pral lakay li la misye te di li ka pa al travay li ka ale. M al gade l. Bébé, c'est trop gros. Ça va, ça va passer, ça va passer. Ça ne peut pas rentrer, ça ne peut pas. C'est pas toi-même qui as dit d'augmenter. Se pa madanm Black m wè anndan avè vwazen an la? S'il te plaît, arrête. Non, je vais pousser un peu, puis ça va aller. Pito m lage, pito m lage pou m papa. M lage paske. Enlève ta main. Kòman m ap fè devan tout si m ka wè Black devan m, ban m al tcheke l. Valè mache m mache jodi a menm m pa wè Black menm. M sot nan lari a m pa wè l. Kòm m konnen gon patnè l ki rete la, ban m fon kout pye anndan la mwen. Sak cho, sak cho, sak cho, sak cho frè? Kiyès sa, kiyès sa? Mwen menm, mwen menm, Joel pa la silvouplè, Black pa la. Yo, ak gen frè a. Ah, e pa se ou menm menn, e pa se ou menm. Yo, ak gen lakolòl, sa k ap fèt? Ah, oh men, non men, sa k gen menm? M konn al travay menn, maten m pase lakay ou menn, m t al pran yon tès m pa wè w menn. Sa w konnen maten pandan m pase lakay ou a menn, m wè vwazen an, m wè vwazen an ap byen enjoy avè madanm ou anba la. Pa vin bay tripotay sou madanm mwen non papa paske yo, m pap baw manti papa, wè fanm sa baz, avèl m gen pou marye pou 2021 an la baz, pa vin banm manti sou madanm mwen non papa. Se pa manti m bay, se paske pandan m al lakay ou maten an epi lè m voye m nan tou a m wè se vwazen an k ap byen pase avè madanm ou an. Si w panse manti, ann al gade. E poutan wè sa w wè la m achte sa baz. Wè sèl pran pou fanm sa m achte l baz. E pa w te gen zam vwazen? Oh, sa w te panse, e plak yo di w wi. Anben, ann tou lage pou m al montre w m pa te bagay. Kòm ou di m p ap ba w manti, m pral gade pou m wè. E si m rive m ap fann tèt misye baz. Oh, ann ale men. Ou pa byen frape lakay ou yo, fò yo antre lakay ou menm, ou fò yo pa lakay moun yo, antre lakay ou. Non, ou pa konn si m pa gen lènmi anndan, men kòm ou di m gon moun anndan baz. M pa ka kouri rantre fòs konsa menm. E sa m ap di w la, e bòs mwen, m pa ka kite w bagay. Si m wè madanm mwen fè yon bagay, m pa fò m di sa mwen. M chita la menm, m gade pou wè, m chita la. Yo, sa w ap fè la papa? Sa k gen menm frè m, a madanm mwen anndan sa k gen menm? Madanm mwen, m pral moutre w. Ou wè fanm sa baz, avè l m gen pou marye 2021 an la baz. M ap fann tèt ou, presyon. Presyon, fann. Men ok.